Pèp ayisyen bouke. Pèp ayisyen an bouke. Yo santi y ap toufe. Lespri liberatè peyi yo a fache. Yo wè anyen pa janm chanje anba lidè ki tounen pyon nan men fòs etranje. Yo bouke ak moun ki pa janm ka wè kote yo prale. Ak sitwayen ki pa vrèman konprann kisa Ayiti reprezante, ni ki moun yo menm yo ye. Yo fatige ak moun ki toujou pa ka reyalize ki jwèt gwo tonton monn lan ap kontinye jwe. Pou vòlè tout sa ki rete pou peyi yo kapab devlope. Li bouke ak tout politisyen k ap vann enterè peyi yo a pou lajan ak pozisyon nan sosyete. Li bouke ak pitit k ap vann frè ak sè yo pou yon ti plat manje. Pèp la mande pou tout moun k ap ranse sispann ranse pou yo vrèman konprann ak kisa yon pèp ini ta dwe sanble. Yon revolisyon bezwen moun ki prepare pou ranplase tout lidè ki pa konn jere. Pou erè pase yo sispann repete. Men pou sa ka vin yon reyalite, yo vle reprezantan yo voye jèn yo etidye e ba yo sekirite pou yo anvi tounen lakay pou ede peyi a avanse. Pèp ayisyen an bezwen konnen kòman pou yo itilize tout resous natirèl yo gen chans posede pou yo kapab jwenn endepandans tout bon vre.